entènèt, e m pa menm bezwen di kiyès paske nou abitye ansanm avèk vizaj sa deja. M vin pote yon nouvèl videyo pou ou. Nan videyo sa kote nou pral pale de tablati, tablati gita a, kòman ou kapab konnen tout nòt yo, kòman ou kapab dekouvri tout nòt yo. Paske gen moun k ap jwe gita ki pa vrèman konnen kòman yo kapab dekouvri nòt ki nan manch yo. Y ap bezwen pou w peze pou yo jwenn nòt yo. Alò nan videyo sa m panse ou pap gen kenn pwoblèm. Si ke ou poko te fè sa, n ap mande w gentan fè sa kounya menm, abòne, kite yon like, kite yon kòmantè pou di nou kisa ou ta renmen konnen, sou ki videyo ou ta renmen nou travay plis. Jan nou di l la, nou pral pale de tablati gita a, prezante kòman ou kapab dekouvri tout nòt ki nan manch gita a. Men avan menm nou antre nan videyo nou, E nou pral sitou prezante kòman nòt yo prezante. Sa vle di kòman yo ekri. Paske gen moun ki di yo konn gen pwoblèm, yo pa ka konprann sa, yo wè dèfwa moun yo jwenn enstriman ki make do sou yo tankou nan pyano yo sitou. Men gen lòt pyano, gen lòt enstriman yo jwenn, yo wè se C, yo wè se D, yo wè se E. Yo wè se yon dal alfabèt ki prezante devan yo. Ebyen, aprè videyo sa, m panse ke ou pap gen okenn difikilte pou w kapab konnen kiyès nòt sa yo yo ye. Ok, jan nou te pwomèt ou a, nou di nou pral pale de kòman nòt yo ekri. Paske gen moun ki konn wè C, gen moun ki konn wè sòl, gen moun ki konn wè D, gen moun ki konn wè re. Sètadi yo yon ti jan twouble. Ebyen, fò m di w byen, alfabèt yo, lè nòt yo reprezante an alfabèt, se nòt anglè. Ok, kòm etan yo di l la, nòt ki a di nòt anglèz yo. Sètadi, si nou wè yon nòt ki prezante an C, D, E, F, G, nou pral pale de sa yo talè paske fò nou montre nou kòman ekivalans la li menm li ye. Lè m gen D, se ki nòt m gen an fransè? Paske nou plis abitye ansanm avèk Do, Re, Mi, Fa, Sòl, La, Si, ki se inikman 7 nòt ke mizik la li menm li genyen. Ebyen, se pati, nou pral prezante. Lè nou gen do ki se premye nòt, sitou nan gam de do a, paske lè m pale de gam, nou pral wè sa talè, m pral menm fè yon ti egzèsis ansanm avèk nou nan gita sa, ki kote m jwenn do e kòman do li menm li reprezante nan lang anglèz la. Ok, nou di konsa, do li menm li reprezante nan lang anglèz la se C. Nou genyen re ki prezante nan lang anglèz la pa D. Nou genyen mi ki se twazyèm nòt la ki reprezante pa E. Nou genyen fa ki se katriyèm nòt la ki prezante pa yon F. Nou genyen sòl ki se senkyèm nòt la ki prezante pa yon G. Nou genyen la ki se sizyèm nòt la. Wi, sa vle di la se sizyèm nòt la, li prezante pa yon A. Anfen, setyèm nòt la ki se si ki prezante pa B. Ok, nou gen si ki se setyèm nòt la ki prezante pa B. Alò, se konsa yo menm yo prezante. M pral monte gam de do a pou nou paske fò kanmenm nou kòmanse wè egzèsis epi n ap, m ap ekri yo pou nou menm. Pa ezite, rete jis nan finisman videyo a pou w kapab konnen nòt sa yo. Ok, ann kòmanse. Nou gen nòt la. Ok, la m nan do, ki se premye nòt la nan gam nan. M pral monte gam nan pou nou. M jwenn do nan twazyèm kaz la. Ok, lè m pati nan tèt gita la, 1, 2, 3. Ok, nou di se twazyèm kaz la epi tou se senkyèm kòd la. La se premye kòd la. Dezyèm, twazyèm, katriyèm, epi senkyèm, sizyèm. Epi kounye a la, aprè do, ki nòt ki vini? Se re. Ok, dezyèm nòt la se re. Ok, sa se re. Nou jwenn re nan katriyèm kòd la, paske katriyèm kòd la menm li rele re a vid. Lè m di a vid la, se ke m pa peze anyen, m sèlman frape kòd la, mwen jwenn re. Ok, nou di re se nan katriyèm kòd la a vid. Pou n jwenn mi, n ap toujou rete nan katriyèm kòd la, n ap prale nan dezyèm kaz la. Nou di mi ki se twazyèm nòt la, n ap jwenn li nan sou katriyèm kòd la, men nan dezyèm kaz la. Ok, ban m fè yon ti retounen nan do a pou nou wè. Nou di se do, do, nou trape l nan twazyèm kaz e sou senkyèm kòd la. Re, se katriyèm kòd la a vid san ke m pa peze anyen. Nou jwenn mi nan katriyèm kòd la toujou, men se nan dezyèm kaz la. Katriyèm kòd, dezyèm kaz pou mi. Epi fa a li menm li tou jwenn li touswit akote mi an. Mi, fa. Ok, sètadi fa a li menm li toujou nan katriyèm kòd la, katriyèm kòd la, men se nan twazyèm kaz la. Twazyèm kaz la. M ap fè yon ti retounen pou nou pou m rive nan fa. M di do. Twazyèm kaz, senkyèm kòd. Re, katriyèm kòd a vid. Mi, dezyèm kaz, katriyèm kòd. Fa, twazyèm kaz, katriyèm kòd. Sòl, twazyèm kòd. Ok, m poko te pale de sòl la. Nou di sòl la li menm, se nan twazyèm kòd la a vid. Se menm jan nou gen re, ki se katriyèm kòd a vid. Nou jwenn sòl la tou, twazyèm kòd a vid. Sètadi, ban m kòmanse nan do pou m rive nan sòl pou nou. Do, re, mi, fa, sòl. Se la nou te rive. Ok, la nou nan twazyèm kòd la a vid, nou di se sòl. Aprè sòl, touswit vini la. Ok, la, n ap toujou jwenn li nan twazyèm kòd la, men se nan dezyèm kaz la. Ok, la nou di se byen la. Se konsa nòt la rele. La. Nou di se twazyèm kòd la, dezyèm kaz. E touswit anlè, nou jwenn mi. Sètadi mi pozisyone anba, la pozisyone, eskize, la pozisyone anba mi. Ok, kounye a la, n ap prale pou setyèm nòt la ki se si. Setyèm nòt la ki se si. Ebyen se dezyèm kòd la. Dezyèm kòd la a vid se si. Si. E pou n tèmine, pou n fè sa k rele oktav la, pou n jwenn oktav de do grav, n ap ale nan menm kòd mi an, n ap peze premye kaz la pou n jwenn do egi a. Ok. Ban m rekòmanse pou nou. Nou jwenn do ki trape nan twazyèm kaz la e senkyèm kòd la. Nou genyen re ki a vid nan katriyèm kòd la. Re a vid nan katriyèm kòd la. Mi, toujou katriyèm kòd la men se nan dezyèm kaz la. Fa, toujou katriyèm kòd la men se nan twazyèm kaz la. Sòl, twazyèm kòd a vid. Sòl, twazyèm kòd a vid. Nou jwenn la, ki toujou nan twazyèm kòd la men se nan dezyèm kaz la. Epi nou jwenn si, dezyèm kòd la, setyèm nòt dezyèm kòd la a vid. Epi nou jwenn do egi, toujou nan dezyèm kòd la, men se nan premye kaz la. M panse kounye a la w ap alèz pou kapab monte gam de do. Ki se do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ok, se vrèman enpòtan lè w ap monte gam nan pou itilize vokal ou e sa ap ede w avanse anpil, anpil nan mizik. Nou di se do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ok, kounye a la si m ta renmen desann gam nan, lè sa gam nan la li asandant. E pou n kapab desann gam nan, pou n fè gam nan dèsandant, n ap sèlman di do, si, la, sol, fa, mi, do. Ok, se vrèman fasil. Bon, m panse ansanm avèk ti videyo sa, w ap deja konprann kòman ou kapab monte gam nan e kòman ou kapab rekonèt nòt yo lè yo ekri. an lang anglèz. Lè nòt yo prezante an B, an A, an F, an G, an C, an D, an E, w ap deja konnen kiyès li ye.